Pral gen zen, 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 zen, pral gen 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 zen. M pa gen anyen avèk ou. Sispann avèk vakam sa yo. Afè w ap di oh m regrèt ou. Regrèt ou Westerlie. Kòman regrèt ou an? Lè w di w regrèt, nan ki sans menm? Antouka sèm. Ebyen si m regrèt ou sèm, gen e paske m te renmen w, paske w te konn ap fè biznis e pwomosyon pou biznis mwen. Ebyen e sa m ka di w, regrèt ou, ou menm ri di m rest in peace. Bon, m pa konn pou kisa tout, sa tout pawòl sa yo menm. Paske etanke yon moun k ap fè entèvyou avèk atis, m panse ke w t ap pi pwofesyonèl, pi. Antouka. Hein, mezanmi, gade kòmantè. Bon, jan m di nou an, e pa anyen. Fanm sa te tèlman renmen m. Gen de se de ti voice sa. Bon, lè fanm sa te Sendomeng nan, gade, e tout tan nou nan telefòn la. Oh, li renmen Maïle. Li love Maïle, li renmen, wè, l te yon fake love. Gade kòman m kenbe w. Mètdam. Mètdam nan pa t renmen m vre. Wè, mètdam nan te sou may. Ou sou may. Mary, lage voice. Mary, lage voice. Oh, nou menm ankò pral di, oh, oh, men ni wi. Di moun nan te pale yon bagay prive avè l, kounye a l pran voice yo, li lage l pataje. Non. Si yon moun fè yon erè, m kounye a m pral fè menm jan avèk li pou m, anplis Fednaelle te gentan di m non, pa lage okenn voice. Non. M pa renmen sa. M still gen respè pou li toujou paske l te anbasadris biznis mwen. Imajine n timoun, lè w al sou paj YouTube li an w ap wè se Maïle, li fè emisyon avèk Strong, Maïle. Li fè emisyon avèk Madan Strong lan, Maïle. Li fè emisyon avèk Fednaelle, Maïle. Li fè emisyon avèk Widiana, Maïle. Li fè emisyon avèk Christy, Maïle. Li fè emisyon avèk Tati Nouyou, Tati Kala, Kalalita, Maïle. Li fè emisyon avèk Milova, Maïle. Tout se te cheve Maïle. M pa, bon, se li mèt peye m lajan pou m vin fè zen avè l, m p ap fè zen avè w. M p ap fè zen. M p ap fè zen avè w. Ou se anbasadris biznis mwen. M p ap fè zen. Ou mèt peye m. Vin voye pwen sou, m p ap voye pwen. Ou mèt peye m, m p ap voye pwen. M p ap fè zen, m p ap voye pwen. Ya, se konsa. Konprann, m pa gen anyen ansanm avèk li. Franchman, m vrèman desi de jan kòmsi li aji an. Mwen, ou konn sa m te panse? M te panse, ah, sa se yon senp bagay. A nenpòt kèl moman, nou ka tounen ankò jan nou te ye an. E ke moun Facebook, moun entènèt p ap menm rann kont, kòmsi se lè l pa tag mwen, m pa tag li, yon moun ap konnen ke, oh, Westerlie pa anbasadris Maïle ankò. Se sa k te nan tèt mwen. Oubyen lè, si l siyen avèk yon lòt biznis, oh, tout moun ap konnen ke li pa anbasadris Maïle ankò, li yon lòt moun. E menm ke l te avèk yon lòt moun, mwen menm avè l nou t ap toujou pale. Ya, nou t ap toujou pale san pwoblèm. Men la, li fè bagay yo rive twò lwen. Li fè bagay yo rive twò lwen, konprann? Men rezon l te bezwen. Li te bezwen tout sa, konprann? Men lè l ta, m gen respè pou sa. Sa sèlman t fè m gen respè a pou li. Men li. Men li. Paske l te siyen nan biznis. Men li. Pa. Ha! Antouka. M pa konprann yon bagay nan zanmi, kòmsi nan moun. E pa depi yo gon, kòmsi, toutotan yo poko gen pwoblèm ansanm avèk ou, woy! Toutotan yo poko gen pwoblèm, yo renmen w. Ou se pi bon moun ki egziste. Mezanmi, pa janm sa yo konn ap di m bon moun sa. E fout rete telefòn. Kounye a pou ti sa, Westerlie, ti sa, sa m wè an la. Jezi. Bon timoun, se konsa e ke cheve ki nan tèt mwen an se yon perik 12 pous, les devan l vann sèlman 145 dola. Maïle fè shipping entènasyonal, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou ka achte nan men Maïle sou USA, Ou ka peye m pa Cash App, pa Zelle. Si w nan lòt peyi, Chili, m vann an gwo, m vann an detay. So, nou vin achte, vin, vin. M ta tou fè yon ti pwomosyon la. Oh, ban m moutre nou grèf. E vre, e pa sèl perik m vann, m vann bèl grèf tou. Ok? Anplis moun lòt, sa moun sa di an la, men. Yon lòt bagay ankò, Westerlie tèlman fè bagay yo unprofessional, li fè bagay yo ki pa pwofesyonèl ditou. Ou ka imajine w, chak moun k al nan live, k al nan emisyon, pou emisyon w lan fè views ou oblije site non Fednaelle. Ou oblije, pi fò kesyon an se sou Fednaelle pou l ye. Ou oblije site non Fednaelle. Men yon bebe konsa bon nan bouch ou konsa, non bebe a bon nan bouch ou konsa, sa bebe a fè w ou aji konsa avè l? Ou ta rete neut, ou ta mete w pou tou de medam yo. M sonje atè! Ah! Ou wè Ayisyen? Ayisyen mete l tou piti anba w. Tou piti, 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 piti. Pandan l poko jwenn sa l bezwen an. Kou l jwenn sa l bezwen an, pam! Ou wè m gon voice la, yè swa m ap tande l, Westerlie di Maylie, ou mèt kenbe voice sa menm. Ou mèt kenbe l. Pou si le, ou kwè m ta pase l? M ta pase l? Ou kwè l dwòl? Paske se Fednaelle ki fè, se gras a mwen ki fè Fednaelle al nan emisyon l lan, ki fè emisyon l lan kòmanse monte konsa tout moun se li menm. Kenbe voice sa Maylie, kenbe voice sa pou le jour que li ta Adje! Antouka. Men ti tèt voice yo la. Ok. So, m pa gen sèlman talè wi. Talè m ap vin moutre nou cheve sa yo. So, nou wè m jistifye pou nou, e pa anyen m gen avèk gran fanm nan. Gran fanm nan jis vle fè zen avè m. Gran fanm nan jis vle fè zen avè m. Avèk mwen m a Fednaelle. Nou pa gen anyen ak gran fanm nan. Ok. Se pa sèl grèf m vann. M vann e pa sèl perik mwen vann, mwen vann perik tou, mwen vann grèf tou. Ou wè? Sa se yon pake, sa se yon pake 24 pous. Nou wè longè l? Nou wè? Sa se yon body wave. Sa li menm se yon dwat. Sa se yon deep wave. Ou wè? Ah ah! Ban m moutre nou timoun. Wè e Bondye, tout sa Bondye fè kite l fè l tande. Kote ban m ale nan I-person. Ban m moutre nou. Foto l te gentan nan, paske m te pwomèt li sa. Foto l te gentan. But anyway, se pa, e pa enpòtan. Tout sa k fèt, si e pa pou byen, e pou mal. Ok. So kounya, nou sonje ke m te pwomèt nou e billboard lan. So billboard lan pral sòti, n ap jwenn foto Fednaelle nou bò pou kont li, foto Bedjine nou bò pou kont li. Nan billboard k ap ede egzakteman devan biznis lan, sou lari an. Depi w ap pase sou Dèlma panm, w ap wè bebe w lan. N ap wè idòl nou an. Premye sa k ap di nou bonjou, bonjou, se konsa. So, Westerlie te nan foto yo, m retire Westerlie. So, se konsa, paske m te gon gwo postè ke m fè. Bon, timoun, ban m pale bò serye, tande, paske Westerlie gentan, Westerlie, m tou di w sa, m pa gen okenn pwoblèm avèk ou. Bliye m, m ap bliye w. Ok, ma chérie. Fè wout ou, mwen menm m fè wout mwen. Epi that's it. Afè voye pwen an li raz. Li raz anpil. E nou konnen ke m ale gon nouvo lokal, ki se yon trè trè gran lokal. Se yon gwo lokal. Kounye a, ni Maïle Reine des Cheveux, ni Maïle Hair Salon, y ap nan menm lokal la. E Jezi, ban m gade si bòs lan pa voye yon ti videyo lokal lan pou mwen. Paske jodi an bòs lan t al travay nan lokal lan. Bèl bagay, bèl bagay. Jerizali t ap di m, oh, oh, mane. Gen bagay m p ap repete, m p ap fè sa. Wè, m still gen pitye pou ou, Estelle. M p ap fè sa. Menm pou billboard la w te kriye tou. Ou mete ladan l. Anyway, men ou t fè sa paske ou pa kab di m ou kite, pou pral nan screenshot, li konnen ke li pral screenshot mesaj lan pou l poste, e sa k fè l te ekri tout sa yo nèt. Li di, ah, ban m tou ekri tout sa yo, paske m pral screenshot pou m moutre tout entènèt lan se mwen k kite Maylie. Sa se mesaj prive, ma chérie. Ou te anba, se menm jan, ban m di w, lè w anbasadris se yon biznis, se yon djòb w ap fè. Ou pa nan djòb la ankò, ou pa nan djòb la ankò. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Sa vle di se fòk tout entènèt lan te gentan konnen w, ou te ekri patwòn nan, ou te di patwòn nan ou p ap kontinye ankò, se ou k te kanpe. Sa just raz. Li raz. Ok. Timoun, lokal sa, n ap gentan konnen li. Li tou pre avèk lokal mwen an. Mwen menm lè m ap fè yon bagay, m pa prese. E sa k fè Bondye fè pou mwen, mwen jwenn lokal sa egzakteman sou Dèlma, bò tou pre lokal pa m nan. So lokal pa m nan, m p ap kite l. Ou ka toujou al nan Maylie Reine des Cheveux nan 89 lan. Y ap jis lonje dwèt ou, y ap di w men nouvo lokal Maylie 89 lan. E ki nan nouvo lokal li an. Paske ap gen moun nan menm lokal sa, paske m te gentan di nou sa, se pèpè m pral mete nan lokal sa. M pral vann pèpè an gwo. Bèl pèpè. Bèl pèpè. Dayè mwen menm nou wè. E bèl rad ki toujou sou mwen. E bèl cheve ki toujou sou mwen. So si m pral vann pèpè, pèpè m ap bèl tou. Paske m renmen bèl bagay. So, ou menm ki pa vle achte cheve, oubyen menm ko nan biznis cheve an, ou vle vann pèpè an menm tan, n ap jwenn pèpè nan Maylie, Dèlma 89. So, pèpè yo gentan Ayiti, se dwàn nan k poko ban mwen yo. Bèl pèpè! Se nan ti lokal sa, ki akote Amani an, se pèpè m ap met ladan. Kote ke, n ap ka vin achte bal pèpè pou n al revann an detay. Bèl bagay. E pa ranyon non. Dayè nou pa konn wè ranyon sou mwen. Bèl bagay. M pa t ap janm vin vann nou ranyon. Aprè sa, inogirasyon lokal lan, l ap fèt byento. Sa m pral di an la, piga moun ko kontakte m, se pa mwen k ap pran moun pou travay. Se manadjè biznis lan k ap pran moun pou travay. M ap gentan poste nimewo li sou entènèt lan la, paske n ap bezwen, m kwè n ap bezwen 2 kesyè, n ap bezwen nenpòt 2 lòt moun pou akèy, ki pou lè moun yo vin achte cheve andedan, ki pou akeyi moun nan, pou moutre moun nan men tout cheve ke nou gen andedan, pou fè moun nan, pou fè kliyan achte. M kwè n ap bezwen moun pou studio an tou, pou moun ki konn fè zong, baby boomer, ki konn penyen avèk cheve Jeannette lan. Epi nan menm Maylie sa, n ap jwenn tout locks yo. N ap jwenn alonj locks yo. N ap jwenn, oh, men yon lòt bagay ankò m t ap bliye di nou. Men yon lòt bagay ankò m t ap bliye di nou. N ap jwenn tout akseswa pou maryaj. Sa vle di ou menm ki pral marye, se sèlman rad maryaj lan w pral lwe, oubyen sèlman rad maryaj lan w ap achte. So, lè w vin nan Maylie, w ap jwenn bèl toudekou ak tout zanno, ak tout kouwòn. N ap jwenn vwal.